Bonjou, bonswa avèk chak fan bon jan Info Plus yo. Jodi a nou pote yon bon, yon bèl ti videyo pou nou kote ke nou pral prezante nou yon gwo pwofesi sou peyi Dayiti, peyi Dayiti cheri nou an. Menm si asayan yo fè nou pa ka viv nan peyi an, ebyen mwen envite ou gade videyo sa e pou reflechi de li tou, menm si gen nan nou ki pa kwè nan pwofesi, men lè nap reyalize yon seri de moun, nap pran temwanyaj moun ki te, ki yo depòte sot Etazini yo, kap poze tèt yo kesyon, kap mande kisa Ayisyen fè pou nap jwenn jan de tretman sa yo, èske se yon bagay mal nou fè nap peye? Ebyen mwen envite nou al gade videyo sa pou n al tande pwofesi an, aprè pou nou vin analize l, pou vin di m sa w panse nan kòmantè yo. Ebyen deja mwen ap mande w pou pataje videyo sa oubyen kite yon like pou nou, konsa plis moun kapab wè ti videyo a. Ok, li di l gen yon pawòl pwofetik ke Bondye te. Alò, m ap mande souple, moun yo ap ka tande m? Èske y ap ka tande mwen kote yo ye a? Ok. Somebody, one of my friends from South Africa sent this prophetic word for Haiti. Yon zanmi mwen ki an Afrik di Sid resevwa yon pawòl pwofetik pou nou. And this morning she sent it to me and I sent it to Dr. Sean and I said, may I read it to all the people? E maten an, li voye l ban mwen, epi m voye l bay Doktè Jean, m mande l èske m ka li l pou nou maten an. And this is a powerful word over you and for you. Se yon pawòl pwisan sou ou menm e pou ou. And it goes along with what the Holy Spirit has been speaking throughout this week. E li ale an liy avèk sa Sentespri a t ap pale di nou pandan semèn sa a. Tande pawòl sa a. And this is the word. Men sa l ye. Thus says the Lord, Lord of hosts. Dit le Seigneur des armées. Have I not called you by name? Èske m pa t rele w pa non w? Have I not chosen you before the foundation of this earth? E èske m pa t chwazi w depi avan fondasyon mond lan? Why have you turned away from me? Poukisa, poukisa ou pa vini jwenn mwen? Do I not desire for you to be a display of my goodness to the other nations? Ou pa rann ou kont ke m chwazi w pou m fè w, pou m fè yon cho a ou menm pou lòt nasyon yo? Repent this day of your wicked ways. Renonse a movèz vwa ou yo. And turn your hearts back to me. E tounen kè a mwen menm. And I will be your God. E m va vin Bondye w. You will serve no other gods but me. E ou p ap sèvi lòt bondye ke mwen menm. And I will be your protector. E m va vini sila k ap pwoteje w. I will be your restorer. Se mwen ki va restore w. I will be your hope. Se mwen ki va espwa w. I will send you solutions. E m va voye solisyon a ou menm. Liberation. Liberasyon. And salvation. E sali. I will send people from every nation. M ap pran moun nan tout lòt nasyon. Every corner of this world. Nan chak, nan tout kwen tè a. To be your help. Pou vin ede w. To be a support and to be hands to you. Pou vini yon sipò e men pou ou. To serve this nation. Pou sèvi nasyon sa a. And to restore you from the ruins of destruction. E pou restore w de win destriksyon. Out of the ashes you shall rise. Nan mitan sann nan ou pral leve. And my glory shall shine on you. E glwa m pral reflete nan lavi w. You will become an example of my goodness, of my power. Ou pral vini yon modèl de bonte m e de pouvwa m. And victory. E viktwa m. In battle. Nan batay. As power and victory shines over you. E antanke, pandan ke, pandan. Shines, victory shines over you. Pandan ke viktwa pral limen, viktwa tankou limyè pral briye sou menm. I will destroy your enemies. E m pral detwi ènmi w yo. Whom you have taken captive. Moun ki te kenbe w an kaptivite yo. I have not forsaken you. M vle w konnen m pa abandone w. Nor have I turned my heart away from you. Ni kè m pa t janm pa pou ou. Repent this day, Repanti jodi a de sa w fè ki mal, dit le Seigneur des Seigneurs. So you become an image of my goodness Pou w ka vini imaj de bonte m to other nations around you. A lòt nasyon yo. May the weak say that I am strong. Ke fèb yo di mwen fò. May the poor say that I am rich. Ke pòv yo di mwen rich. This is the testimony. Sa se yon temwayaj. That will be your portion. Sa se pral pòsyon pa w. And that will be proclaimed over this nation across the world. E pral pwoklame atravè nasyon yo, di Letènèl. I am your God. Mwen se Bondye w. I am your Savior. Mwen se sovè w. I am your help. Mwen se èd ou. I am your restorer. Mwen se restoratè w. I am your protector. Mwen se pwotektè w. Turn your hearts back to me. Tounen kè a mwen menm. This day. Jodi a. And I will never forsake you. E m p ap janm abandone w. Thus says the Lord of hosts. Dit l'Éternel des armées. In Jesus' name. Au nom de Jésus. God bless you. Amen. Ebyen zanmi m yo, mèsi ak nou ki te pran tan yo pou te gade videyo a. Ebyen kounye a, mwen envite nou nan kòmantè la a di nou kisa nou panse de pwofesi sa sou Ayiti. Èske si nou aplike sa yo di a, èske peyi nou an li menm li pap rale yon souf? Ebyen m ap tann nou nan kòmantè la pou nou di mwen sa nou panse. Ebyen se la n kite nou, n ap di nou babay, a la pwochèn.